Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje ansanm avèk nou kijan yon fi kapab fè yon gason rebande aprè yo fin fè lanmou, yo fè bagay, ok. Kisa fi an kapab fè si li menm li toujou sou sa pou l remete gason sou sa ankò. Jis avan mwen rantre pi fon nan videyo a map pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou anpil mèsi, mèsi pou sipò nou, mèsi ansanm avèk ou menm ki ap gade videyo sa e videyo sa se rezon menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Deja mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo yo pou mwen, e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap pwofite moman sa tou pou mwen envite nou pase vizite nouvo chanèl mwen ki se Manmi Ma Pâtisserie, pase vizite l, pral gen nouvo videyo sou li swa aswè a la oubyen demen si Dye ve, ok. Pase vizite l. Si tout fwa sa entèrese nou, nou va abòne ansanm avèk chanèl la. Ok, an nou pran yon ti kout poz, m ap tounen ansanm avèk videyo. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo an, jan mwen te di nou an. Mwen pral pataje ansanm avèk nou kijan yon fi kapab fè yon gason rebande aprè ke yo fin fè lanmou, yo fè bagay, epi fi an toujou sou sa, kisa li kapab fè pou li fè gason an rebande. Ok, mwen konn jwenn moun ki poze m kesyon sa tou anba videyo m, mwen jwenn plizyè gason, bon m pa konn si se gason, men mwen konn wè non yo se non gason, Kisa yo kapab fè pou yo rebande touswit ankò ok. Mwen pral pataje ansanm avèk nou daprè eksperyans pam. Men poum byen di nou cheri avan tou pou yon garçon rebande se pa yon bagay ki fasil. Sof ke gen garçon malgre ke yo fin voye bwa yo toujou rete kanpe ok berejèn yo toujou rete djanm. Gen garçon natirèlman yo tèlman pwisan yo tèlman an sante Malgre ke yo fin voye, ou wè bwa yo toujou ret kanpe byen di, se kòmsi wa di se yon gason ki pat janm voye. Epi gason sa yo, yo menm, yo ka fè nenpòt 4, 5 ke, ok, si yo jwenn yon fi ki renmen sa. Pou m tounen, fè yon gason rebande se pa yon bagay ki fasil, ok. Li pa vrèman fasil ditou. Nou konnen gen yon moman ki rele moman refraktè lakay gason aprè ke gason an fin voye. Mwen te pale deja de li nan yon videyo. Moman refraktè la se lè gason an fin voye, epi tout bagay reprann fòm yo, epi gason sa li bezwen repo aprè ke li fin voye an. Pou l rebande fòk gason sa a fòk li ta dòmi epi lè l fin reveye li kapab rebande. Gen gason ki kapab pran yon jounen pou l rebande ankò. Konsa tou gen gason ki kapab al rebande jous nan demen menm jou an li pa fouti rebande ok. Men gen bagay yon fi kapab fè pou w re-eksite gason an ok. Pou w remete gason an sou sa ok, genyen de bagay ou kapab fè. Premye bagay ki kab fè fi an kapab fè, se avèk de rad sexy ok. Li kapab mete rad sexy sa ap vrèman ede, lè ke ou mete rad sexy, Gason an ap pran kapab pran feeling ok. Gen gason, menm si w ta met rad sexy an, Depi l fin voye, l fin voye, l fini, l fini, l pa kapab ankò, li fatige, l pa kapab ankò. Men gen gason, ou kapab remete yo sou sa ankò avèk yon rad sexy ou mete. Lè ke ou mete rad sexy an, kite li menm li obsève w. Tankou gen bèl kilòt, ou kapab mete bèl jeu kilòt soutyen, ou kapab mete, sa kapab eksite gason an. Se pa menm sa ke ou te mete avan. Lè ke nou te fè premye lanmou an, ou kapab mache avèk 2, oubyen si se lakay ou ye, ou kapab fin fè l epi w remete yon lòt ankò, ok. Sa ap pèmèt gason rebande ankò. Gen gason ki renmen wè lè fi mete ti bagay sexy sou yo. lè ke ou mete ti bagay sexy sou ou, gason sa li anvi manje w avèk yon grenn sèl, ok. Depi l wè bagay sexy sou fi an, ou wè afè l gentan zip, ok, gen gason se konsa yo ye. Yon bagay sexy kapab fè yon gason rebande. Epi lè ke gason an ap admire sa ki sou ou an, ou sipoze kite li admire w, ok, kite l admire sa k sou ou an, pa di l oh sa w gen w ap gade dèyè m konsa, sa w gen w ap gade tèl bagay konsa, kite li admire w, pa di l anyen. Si ou di l sa, li kapab santi ke ou rejete l. Si tout fwa ou fin fè lanmou avèk gason ou bezwen pou gason an rebande ou rete toutouni, lap difisil pou fè gason sa rebande paske gason pa pran feeling lè fi, bon se pa tout gason, gason pa pran feeling lè fi an toutouni, se pa bèl bouboun nou bèl konsa medam, gason pa pran feeling ladanl, gason an renmen wè bèl kilòt sou fi an. Lè l wè bèl kilòt sou fi an, se kòmsi li anvi devore kilòt la pou l wè kisa k anba kilòt sa a. Gason renmen wè, gen gason ki renmen wè lè fi mete bèl kilòt blan, gen gason se kilòt wouj, gen gason se kilòt, bon, chak moun gen koulè prefere yo. Men, ou kapab mete bèl kilòt. Si w al rete toutouni, pou w ap ouvri janm ou, ebyen gason sa a, li p ap janm kapab rebande ankò. Dezyèm bagay ou kapab fè, genyen ti jès ou kapab fè, pandan ke ou gen ti bagay sexy sou ou, ou kapab pran pòz w ap chèche yon bagay kote ou ka ou konnen gason kapab wè w epi w bese w ap pike tèt dèyè w, w ap chache avèk ti bagay sexy an sou ou. Ebyen sa kapab fè gason an resou sa ankò, gason an kapab vin rebande ankò ok. Twazyèm bagay ke ou kapab fè ankò, pandan ke nou kouche ansanm, ou kapab ap karese gason an, ap manyen l, gen de zòn ou touche lakay gason an, gason an pa ka pa resou sa ankò menm. Si moun nan se mari w oubyen li se mennaj ou, mwen konnen w ap konnen ki zòn, ki pati ki sansib lakay mari w, lakay mennaj ou, karese l pandan w ap pale avèk li, w ap di l de mo dou, w ap echanje de bèl pawòl ansanm avèk li, ok, se pa sèl gason ki pou di nou de mo dou, nou menm tou nou kapab di gason an de mo dou pou nou fè gason sa li re li re sou sa ankò, pandan ke ou menm w ap karese kò li, ok. Katriyèm bagay ou kapab fè ankò pou w fè gason an re sou sa ankò, Ou kapab, pandan nou kouche ansanm toujou, ou menm ou kapab kouche sou mari w si w pa twò lou, men ou kapab kouche yon fason pou w pa deranje l, pou w pa fè l pa kapab jwenn souf pou l respire, oke. Ou kouche sou li, epi pandan w kouche sou li, w ap pase men w sou li, epi ou mete Bwa gason an nan mitan 2 fant bouboun ou ok. Sa kapab eksite gason an pandan ke ou kouche sou li pandan bwa l nan mitan 2 fant bouboun ou malgre ke ou gen kilòt sou ou, ou kapab ap fè ti mouvman, ap fè ti souke kò w, ap pandan w ap pale avèk li toujou, w ap di l dè mo dou toujou, ebyen sa kapab fè gason an resou sa ankò ou re eksite gason ankò. Menm ke mwen konnen gen gason ki vrèman difisil menm jan gen fi ki difisil, ou kapab eseye sa yo ansanm avèk mari w, si w gen mari w, nou fin fè lanmou, ou santi w poko satisfè, ebyen ou menm ou kapab eksite l, pa joure l, pa di l ke li pa ka fè w vini avan ok, sa kapab rive moun nan li te vrèman anvi w, Epi li vini anvan w. Oubyen ou te vrèman ap, ou te tèlman ap byen karese l, li vini anvan w sa pa yon pwoblèm, sa ka rive li vini anvan w. Si w ap ba l bon touch, se nòmal pou li vini avan w, ok. Gason an li menm tou pou li rebande, fòk li mete sèvo l sou rebande, ok. Li gen sa nan may li. Li bezwen pou l mete l disponib e dispoze pandan ke ou menm ke w ap manyen l lan. Si tout fwa li menm lespri l ap vagabonde, l ap panse avèk lòt bagay, ou te mèt fè tout sa w te kapab fè, gason sa li p ap janm rebande. Men si gason an li mete lespri l, li mete, li bay sa w ap fè a atansyon, ok. Li ap rebande byen fasil ok avèk touch fi an, avèk karès fi an, avèk mo fi an ap glise nan zòrèy li, ebyen gason sa l ap kapab rebande byen fasil. Opinyon pa m, se konsa mwen menm mwen wè l, se pou konsa mwen menm mwen wè yon moun ou kapab fè nèg ou rebande si toutfwa ou fin fè bagay, pafwa ou konn fin fè lanmou avèk moun nan malgre ou konn voye epi moun nan voye, ou santi w ta pran yon bagay toujou ok. Pafwa ou santi fòk ou pran yon bagay, men gason an li menm li konn pa dispoze, se ou menm ki pou ede l ok mes chéries se opinyon pa m sou sa daprè eksperyans pa m ok mwen espere ke opinyon pa m li pa deranje w e si tout fwa ou wè ke gen bagay mwen ta sipoze di ke mwen pa di ou kapab pataje ansanm avèk mwen nan seksyon kòmantè la m ap kontan aprann yo epi mwen menm pou m al fè eksperyans lan tou m ap vrèman kontan sa. Deja mwen di w mèsi paske ou pral pataje eksperyans pa w ansanm avèk mwen. Ok mes chéries se la mwen kanpe ansanm avèk video an. Mwen espere ke nou te vrèman enjoy li e ke nou apresye l e ke moun ki te toujou ap poze m kesyon yo, yo jwenn yon repons satisfezant. Si w te enjoy video a, kite yon like pou mwen m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje l pou mwen ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen m ap vrèman apresye sa. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki ap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!